14 oktòb 2018, ou te antre Machan Desalin pou te ka gade kòman travay elektrifikasyon an t ap avanse. Nan yon rankont ak notab nan komin nan, ou te di: Gen de desizyon ke mwen kòmanse pran. Pinga nou sezi si nou aprann ke mwen mouri. Mwen avwe w. Oktòb 2018, ou te antre Machan Desalin. Gen de desizyon ke mwen kòmanse pran. Ou kite m nan yon refleksyon. Ou te konn di m anpil bagay. Gen bagay ou di m ke mwen te konprann. Gen anpil bagay ke w te di m ke m pa t konprann. Gen lòt bagay ke w te di m mwen fèk kòmanse ap konprann. Prezi, 14 oktòb 2018, ou te antre Machan Desalin pou w te ka gade kòman travay elektrifikasyon an t ap avanse. Nan yon rankont ak notab nan komin nan, ou te di: Gen de desizyon ke mwen kòmanse pran. Pinga nou sezi si nou aprann ke mwen mouri. Mwen avwe w, mwen pa t konprann. Prezidan, mwen p ap kriye lanmò w, m ap selebre lavi w. Mwen pa deside pran menm wout ak tout ipokrit yo. Ipokrit ki pran pòz ki ap kriye lanmò w. Ipokrit ki fin asasine karaktè w. Ipokrit ki te deklare ke mwen se kidnapè. Jis paske mwen t ap sipòte pwojè w la. Ipokrit ki trase chimen pou mèsenè te ka vin touye w. Devan je nou la, yo asasine w. Mwen deside selebre lavi w. Lavi pou sila yo ki pa gen espwa. Lavi pou tout moun te ka gen menm chans. Lavi pou kouran ak dlo te ka sispann yon liks. Mwen te toujou kwè nan pwojè w la. Se pou sa, mwen te chwazi fè 24 mwa kanpay avèk ou. Mwen pase tout manda m nan kòm senatè. M ap sipòte pwojè w yo. Ki te toujou wè yon lavi miyò pou sila yo ke Leta toujou bliye yo. Sila yo ke anpil nan politisyen nou yo zonbifye. Mwen p ap bliye konsèy ou yo. Malgre nou te konn gen dezakò sou kèk pwen, men sa ki ini nou te pi fò. Mèsi paske w pa t janm pè denonse ti klik ki pa vle peyi a pran wout devlopman, ki toujou kanpe anfas chanjman. Mwen p ap kriye lanmò w, menm jan ipokrit yo, men m ap selebre lavi w. M ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Ke rèv ou yo pa disparèt. Jodi a m pran desizyon sistèm sa, m ap kraze l nan non w. Ou kite m nan yon refleksyon. Ou te konn di m anpil bagay. Gen bagay ou di m ke mwen te konprann. Gen anpil bagay ke w te di m ke m pa t konprann. Gen lòt bagay ke w te di m mwen fèk kòmanse ap konprann. Prezi, 14 oktòb 2018, ou te antre Machan Desalin pou w te ka gade kòman travay elektrifikasyon an t ap avanse. Nan yon rankont ak notab nan komin nan, ou te di: Gen de desizyon ke mwen kòmanse pran. Pinga nou sezi si nou aprann ke mwen mouri. Mwen avwe w, mwen pa t konprann. Prezidan, mwen p ap kriye lanmò w, m ap selebre lavi w. Mwen pa deside pran menm wout ak tout ipokrit yo. Ipokrit ki pran pòz ki ap kriye lanmò w. Ipokrit ki fin asasine karaktè w. Ipokrit ki te deklare ke mwen se kidnapè. Jis paske mwen t ap sipòte pwojè w la. Ipokrit ki trase chimen pou mèsenè te ka vin touye w. Devan je nou la, yo asasine w. Mwen deside selebre lavi w. Lavi pou sila yo ki pa gen espwa. Lavi pou tout moun te ka gen menm chans. Lavi pou kouran ak dlo te ka sispann yon liks. Mwen te toujou kwè nan pwojè w la. Se pou sa, mwen te chwazi fè 24 mwa kanpay avèk ou. Mwen pase tout manda m nan kòm senatè. M ap sipòte pwojè w yo. Ki te toujou wè yon lavi miyò pou sila yo ke Leta toujou bliye yo. Sila yo ke anpil nan politisyen nou yo zonbifye. Mwen p ap bliye konsèy ou yo. Malgre nou te konn gen dezakò sou kèk pwen, men sa ki ini nou te pi fò. Mèsi paske w pa t janm pè denonse ti klik ki pa vle peyi a pran wout devlopman, ki toujou kanpe anfas chanjman an. Mwen p ap kriye lanmò w, menm jan ipokrit yo, men m ap selebre lavi w. M ap mande jistis pou prezidan Jovenel. Ke rèv ou yo pa disparèt. Jodi a m pran desizyon sistèm sa, m ap kraze l nan non w.